kote w ye, Etazini, Frans, Kanada, nou tout se Ayisyen. Fòk nou tout pote kole, sispann nan chen manje chen, konstwi peyi n pou demen. Lage peyi m tande, lage peyi m tande. Lage peyi m tande. Lage, woy, lage, lage peyi m pou l ka vanse. Lage peyi m pou l devlope. Lage peyi m pou l ka mache. Nou vle on peyi kot tout moun ap travay. On peyi kot tout moun asire. On peyi kot dwa moun respekte. Kot fanm yo pwoteje. Lage peyi m tande. Lage peyi m tande. Woy. Maestro. Baradè cheri. Lage peyi m tande. Lage peyi m tande. Lage peyi m pou ka vanse. Lage peyi m pou bagay yo chanje. Lage peyi m pou fanm yo ka travay. Pou peyizan yo ka jwenn travay pou travay. Lage peyi m tande frè m yo. Lage peyi m tande. Bonjou, bonswa, byenveni sou Ti Bat Bouch. Se avèk anpil plezi, men vrèman anpil, anpil plezi ke mwen retwouve nou pou yon lòt nimewo Ti Bat Bouch. Se ap premye nou pou mwa avril lan la a, e m swete ke sa pral patisipe, sesyon sa a pral patisipe, alò seyans sa a, padon, pral patisipe nan kontinye nan menm misyon ke nou bay tèt nou sou chanèl lan, e patikilyèman nan Ti Bat Bouch ki se brase lide pou n limen sèvèl. Pou mwen se la a pou n ale, e n ap aprann mwen, m ap aprann nou, youn ap aprann de lòt, epi n ap vanse. Jodi an m genyen yon sijè ki ekstrèmman enteresan, e dayè m jwenn anpil, kite m di mèsi a yon pakèt, pakèt zanmi e ki rele, ki kòmante, ki abòne tou. Evidaman, m pa genyen tout lis lan nan tèt mwen, m pa vle fè de jalou, men mèsi J-Rose, e mèsi Fedline, mèsi Mancini, si m sonje byen, Béatrice, e m pa vle fè de jalou, vreman, e sa m ap fè pwochèn fwa, m ap genyen lis lan e nan men m pou m gade ansanm de moun ki kòmante, wè nan ki mezi m kapab salye le plis de moun ke posib. Donk, mèsi anpil pou ankourajman n, mèsi anpil pou sigjestyon nou. N ap wè nan ki mezi n kapab kontinye travay lan jan nou mande sa. Donk, jodi an, nou pral gade, nou pral gade nan istwa resan e mond lan, gen de peyi ki 50 a 60 an de sela, yo te tou pre an tèm de pozisyon ekonomik. Yo te tou pre. E jodi an, gen youn ki rete dèyè nèt, epi gen yon lòt ki ale alatèt. Gen youn ki rete alake, gen youn ki ale alatèt. Nou jisteman ap pale de Lachin avèk Ayiti. Donk nou pral gade, nou pral gade, n ap fè yon ti analiz tou kout, nou p ap kapab, paske gen moun ki di m videyo twò long, e m bay twòp detay. Donk m p ap kapab antre nan tout detay, men nou pral gade e nan nivo ki desizyon, ki tip de desizyon ekonomik ak politik ki pran nan de peyi sa yo, ki mennen a de desten totalman diferan ke yo genyen jodi a. Nou gen Lachin ki lan tèt nasyon ansanm ak Etazini, nan nasyon yo avèk Etazini. Epi nou gen Ayiti ki alatrèn li menm avèk de peyi tankou Boutan, etsetera. Dakò? Donk, ranje ti chèz ba nou. Si nou gen te, pran ti gòdèt te nou. Si nou gen dlo, pran ti dlo. Nou pral bat bouch. Ya, an nou demare. Background istorik de peyi sa yo, gen anpil kote yo kontre, gen anpil similitid. M pa twò bezwen rete sou Ayiti, nou konnen deja ke nou te anba yon sistèm esklavajis. Kisa yon sistèm esklavajis ye? Se kote gen yon foul moun ki anba dikte, yon dikte sovaj e de yon ti gwoup ki yo menm e itilize lavyolans e le pli souvan lavyolans fizik, tankou l te an Ayiti, tankou l te lan anpil lòt kote nan mond lan, pou yo kapab e itilize les moyens de production à leur propre profit. Sa sanble egzakteman a yon lòt bagay ke m pral eksplike, yon lòt konsèp, yon lòt sistèm ke m pral eksplike nou pi devan e ke n ap wè. Men nan. E Gwoup moun sa yo se te lè kolon ki te, kòm nou konnen l, e asèvi e yon popilasyon tan otoktòn ke e afrikèn ki te vini sou zile an. Donk, e touswit, kòm nou konnen li, touswit apre batay endepandans lan, nou konstwi yon anpi sou zile an. Nou di ke nou deklare zile sa a, an palan de lil ke yo te rele Sendomeng dayè, nou di li ekri nan konstitisyon 1805 lan, zile sa a, nou deklare ke li se yon anpi ki se l'Empire d'Haïti. Men kèlke mwa, padon, kèlke zane pli ta, nou pral soti nan anpi lan pou nou antre nan yon repiblik, nou pale de la République d'Haïti, la nou avèk jeneral Pétion, ki prezidan Pétion, e jisteman, e nou pral antre, nou soti nan yon anpi, nou soti nan yon sistèm esklavajis, nou ale nan yon anpi, nou antre nan yon repiblik. Men an Chin, se te apeprè menm konfigirasyon an. Te genyen the Qing Dynasty, dinasti moun Qing yo. Anfèt, li ekri avèk Q-I-N-G, yo di Qing. Dinasti moun sa yo, li te etann jiska 1911. Yo fè 300, alò, ki sa yon dinasti, e avan ke m bay presizyon an? Yon dinasti, se yon sistèm politik kote yon fanmi kenbe pouvwa a e yo pase l e antre yo, youn a lòt, youn a lòt, y ap fè ti pas kout ak pouvwa a. Men yon fanmi, oke, yon fanmi. E moun sa yo, yo kenbe Lachin, se te de Mandchou ke yo te ye, de Mandchou. Yo kenbe Lachin pandan 300 zan, yon fanmi kenbe peyi a pandan 300 zan, yo etabli yon dinasti, e dinasti sa pral fini jis an 1911. E lè sa, yo pral antre, yo soti nan yon anpi, paske se te yon dinasti enperyal, yo soti nan yon anpi, yo antre nan la République de Chine. Mentnan, e lè yo soti nan République de Chine, pral genyen yon batay sou konsepsyon pouvwa, sou jan pou nou òganize sosyete an, avèk òganize ekonomi an anndan peyi an. Mentnan, lòske yo soti nan dinasti enperyal lan, e etan done ke vè jisteman peryòd sa a yo kòmanse sibi e de envazyon etranjè, tankou nou konnen ke Langletè, pa egzanp, la Grande Bretagne, li te pran, yo te pran Hong Kong, ke m kwè yo remèt, ke yo remèt Lachin, m kwè se lan fen, tou dènyeman la, petèt lan fen 1900 yo ou debi 2000, ke yo, m ka verifye pou nou, nou ka verifye tou. Donk yo te pran Hong Kong, nou konnen tou pandan peryòd gè mondyal, m kwè se dezyèm gè mondyal, Lachin te anvayi pa le Japon. Donk sa vle di, yo te travèse yon peryòd de turbilans, men pandan peryòd sa a, avèk tout okipasyon sa a, vin genyen konfli antre de sistèm, antre de konsepsyon pou òganize sosyete an, e nan nivo ekonomik ak nan nivo politik. Se yon goumen, yon batay antre kapitalism e kominism anndan yon menm peyi. Yon goumen, yon batay antre kapitalism e kominism. An nou gade ansanm kisa de konsèp sa yo yo ye. Men, timoun, m ta renmen nou swiv trè byen pati sa ke m pral eksplike a. Paske li genyen, sonje ke n ap fè seyans sa yo yon fason pou nou kab gade pi byen kijan n kapab ede Ayiti soti nan enpas ke li an. Gon zanmi ki te poze nou, te mande m kisa n ka fè pou nou retire peyi anba grif e moun ki kenbe l, ki anpeche l. Lè m di moun, gen peyi ladan l, gen gwoup moun ladan l, gen endividi ladan l. Men nan ansanm de prezantasyon ke n ap fè yo, yo ale, yo patisipe de lojik sa. Ok? An nou gade yon konsèp, yon twazyèm konsèp ki o sant de de lòt konsèp ke m di nou pral gade an. Donk, twazyèm konsèp sa a, li ekstrèmman enpòtan pou nou konprann, se sa yo rele les moyens de production. Les moyens de production. Nan filozofi politik oubyen nan ekonomi menm, men yo plis gad sa nan filozofi politik, e sa yo rele mwayen pwodiksyon yo, se tout bagay, asèt oubyen resous ke yon peyi kapab itilize, ke yon sosyete kapab itilize pou li ale, pou l angaje l nan sa yo rele pwodiksyon. Sa vle di pou w pwodui, ou bezwen de mwayen de pwodiksyon. E mwayen de pwodiksyon sa yo, se de bagay ke jeneralman nou fè, nou wè chak jou, toulejou, tankou latè, nou mache sou tè, e le sol, la m pale, se pa latè antan ke glòb, men le sol, latè ke nou posede, gen Gen travay, fòs travay, genyen lajan, kapital, e genyen lè faktori, lè enfrastrikti, etsetera. Tout bagay sa yo, se sa yo rele les moyens. Anfèt, les moyens de production. Mentnan, e moun ki kontwole, lè m di moun, li gen dwa gwoup moun. Lè m di moun oubyen gwoup ki kontwole mwayen de pwodiksyon anndan yon sosyete yo, anndan nenpòt ki sosyete an, yo genyen yon avantaj bab e moustach sou rès sosyete an ki li menm pa gen kontwòl sou mwayen de pwodiksyon yo. Ban m eseye redi sa pou nou. Gwoup moun ki rive pran kontwòl mwayen de pwodiksyon yo, gwoup moun sa a, li gen yon avantaj bab e moustach sou rès sosyete an ki pa gen kontwòl mwayen de pwodiksyon. Pa egzanp, ban m mande nou, ann Ayiti, kiyès ki posede latè? Kiyès ki gen plis tè? Ki enstitisyon, ki gwoup moun ki gen plis tè nan peyi an? E ban m di lajan. Ki gwoup moun e ki gen plis lajan nan peyi an? E fòs de travay, etsetera. Mentnan, gen yon batay anndan sosyete yo pou moun rive kontwole les moyens de production. Se sa k fè, gon gwoup ki di fòk se pwopriyete prive ke mwayen de pwodiksyon yo ye. Sa vle di, pa egzanp, m ap kenbe latè toujou. Donk, se grenn moun, se gwoup moun an prive ki dwe posede latè. Gon lòt ki di non, latè dwe yon byen sosyal, yon byen sosyal, piblik. Donk, ou vin genyen de konsepsyon, de konsepsyon diferant de kijan pou nou abòde kesyon e posesyon oubyen pwopriyete de mwayen de pwodiksyon yo. Se sa k fè, anndan Lachin, pral gen yon gwoup moun, premye m te di nou an, ki di non, byen mwayen de pwodiksyon yo se byen prive ke l dwe ye e nou dwe kapab itilize yo pou n fè pwofi pou pwòp tèt pa nou. Se sa yo rele kapitalism nan. Epi gen yon lòt gwoup ki di non. Li di non, nou pa ka fè l konsa. E mwayen de pwodiksyon yo, se de pwopriyete sosyal ke yo ye. Sa vle di gen dwa se de bagay kominotè, gen dwa se de bagay piblik, etsetera. Donk, se de, yo di ke mwayen de pwodiksyon yo menm, se dwe de pwopriyete sosyal e ki dwe itilize a fen komin. Se sa ke yo pral rele e sosyalism nan. Men nan anndan sosyalism nan, genyen plizyè kouran. Gen yon kouran ki ale a lekstrèm goch, ke yo rele kominism, ki di ke, ki di pito non. Se vre ke se dwe, se e, mwayen de pwodiksyon yo dwe se pwopriyete sosyal, sepandan, yo dwe pito pwopriyete komin, kote pèsonn ditou, ditou, ditou pa posede yo, menm pa Leta. Pèsonn pa posede yo, nou mete yo la o sèvis de tout le monde, swivan bezwen ke chak moun genyen. Èske n ap swiv avè m? Donk, genyen de kouran sa yo anndan Lachin ki pral mennen a yon gwo dislokasyon ke nou pral konnen sou la révolution culturelle de Chine. An nou vanse. Timoun, m ta renmen nou konprann byen ke batay pou rive kontwole, sa ekstrèmman enpòtan pou nou konprann, batay pou rive kontwole mwayen de pwodiksyon yo, se pa yon ti batay piti ke li ye. E jisteman, an Chin, e pandan ke genyen yon gouvènman, sa yo rele gouvènman nasyonalis lan ki an plas, epi genyen yon jenòm, yon jenòm ke yo rele Mao Zedong, ou pa kapab pale de la Chin jisteman pou pa pale de Mao Zedong, e de la Chin sou fòm ke l egziste jodi an, ok, pou pa pale de Mao Zedong. Mao Zedong se yon pitit peyizan, yon pitit grandon. Misye se te, t ap travay, m pa bezwen bay twòp detay, misye vin apati de fòmasyon ke li pran, misye vin yon kominis, yon marxiste-léniniste kominis. E se jisteman sou kouvèti sa a ke misye pral fonde ansanm avèk kèk zanmi, sa yo rele jodi an, ki la jiska mennan jodi, ki dayè ap dirije Lachin, le Parti communiste chinois. Ok? Yo fonde sa, yo fonde Pati Kominis Chinwa paske yo estime ke pou yo, fò yo fon jan pou pran kontwol mwayen de pwodiksyon yo, pou yo mete l o sèvis e komen. Ok? Mennan, e pou yo mennen batay sa, yo pral fòme sa yo rele Lame Wouj Chinwaz. N ap swiv avè m. Se pa yon bagay piti ke li ye, m repete l, se pa yon bagay piti, kesyon pran kontwòl an mwayen de pwodiksyon yo. Yo fòme ansanm le Parti Communiste Chinois, yo pral fòme L'armée rouge chinoise, ki pral kanpe anfas gouvènman nasyonalis lan, sa ki pral mennen a la guerre civile. Nou wè ki bò m ale. Sa pral mennen a la guerre civile. M ka voye je m ann Ayiti avèk nou. Voye je n ann Ayiti pou n wè sa k gen la jodi a. Kontwòl, goumen, batay pou kontwòl mwayen de pwodiksyon yo. Li fòseman, li le pli souvan mennen a la guerre civile si nou pa ka antann nou. Jodi a nou tou pre, si nou pa an guerre civile deja, m panse ke nou an guerre civile deja. Men nan guerre civile sa a, li fewòs antre les deux parties jiskaske yo antann yo paske Japon anvayi yo. E lòske le Japon li anvayi la Chine, les deux partis, savoir le parti communiste chinois et le gouvernement nationaliste ki te an guerre civile antre yo, yo oblije pran trèv pou y al batay contre l'ennemi commun ki se le Japon, l'envahisseur. Ok? Mentnan, lòske Etazini lage bonb atomik lan sou 2 vil japonèz yo, sa afebli un peu les lignes japonaises en Chine ki fè ke la Chine pral repran kontwòl de la Chine territoriale. E sito ke Japon fè bak, yo kite la Chine, 2 pati yo rekontinye goumen, la guerre civile li kontinye ankò, li rekòmanse antre les deux partis pou kontwòl des moyens de production anndan la Chine. E jisteman, vè fen 1949, l'armée rouge chinoise, yo pral ranpòte yon viktwa definitiv sou gouvènman nasyonalis lan. E kisa n konnen ki fèt, timoun? Gouvènman nasyonalis la, ansanm de konpozan e les grands ténors de mouvman nasyonalis ki te de kapitalis, yo pran lafwit, yo mawon Lachin pou y ale sou yon ti zile ki anfas e gran tè ke yo rele kòman? Jisteman, Taywann. Wi, timoun, m pap sispann, m pap sispann di pandan seyans sa a ke batay pou kontwòl mwayen de pwodiksyon yo, se pa yon batay piti ke li ye. E se yon batay ke nou dwe mennen. Se yon batay ke nou dwe mennen. Poukisa? Paske m eksplike l deja. Gwoup moun, ke se yon peyi, ke se yon enstitisyon, ke se yon grenn moun, gwoup moun ki rive kontwole mwayen de pwodiksyon yo anndan sosyete an, se gwoup moun sa yo ki gen kontwòl sosyete an, se yo k ap dikte, k ap bay dikte anndan sosyete an. Pa okipe, bon m pa di pa okipe. Si yon gwoup moun, si yon enstitisyon kèlkonk vin di nou, piga n chache pran kontwòl mwayen de pwodiksyon yo, richès yo pa enpòtan, latè pa enpòtan, les biens ne sont pas importants. Di yo tankou mèt lan te di zòt. Enben, piske yo pa enpòtan, al kase kont bankè enstitisyon an, epi distribye tout lajan nou gen yo bay moun ki nan bezwen. Si posesyon latè kòm mwayen de pwodiksyon pa si enpòtan, tout byen e tout byen teryen, tout dwa teryen ke nou genyen nan peyi an, enben, ale devan Leta atravè notè, DGI, etsetera, distribye byen sa yo bay, tè sa yo bay peyizan ki nan bezwen. Donk, pa kite yo pran nou nan pyèj yo, paske gen plizyè mwayen ou kapab konvenk moun. E si w pa ka konvenk moun nan, ou kapab fòse l aksepte yon bagay. E chinwa yo, yo goumen yo menm, yo fè lagè. Men nou an Ayiti, anpil, anpil enstitisyon soumèt lespri nou atravè pawòl. Yo fè n kwè de bagay. Yo fè n kwè de bagay pou n pratike yo ke yo menm yo pap pratike. Yo di w, piga w chache pran kontwòl mwayen de pwodiksyon yo, paske se byen terès ke yo ye, e poutan yo menm, yo pap lache yo yon priz. Èske n ap swiv avè m, timoun? Mentnan, lide an se, ki sosyete nou vle kite pou pitit nou? Èske nou vle goumen pou n pran kontwòl peyi n? pou n chanje l pou tout moun nèt, nèt, nèt ka viv byen, oubyen, m di tout moun nèt, oubyen èske n ap kite l pou n al chache viv lòt kote, nou bay peyi an. Donk, dwe genyen yon konsyans politik, yon konsyans politik kolektiv ki pran, patikilyèman o nivo de la jenès, pou ke nou vini avèk yon lòt fòm gouvènans, yon lòt fòm lidèchip anndan peyi an, ki ka pran kontwòl peyi an e fè l, mete l o sèvis de sitwayen peyi an. Malgre Mao Zedong li kanpe peyi an, li sanse, nou kapab di li kreye la Chine populaire, la République de Chine populaire, e li kanpe l'armée de libération populaire, li mennen de gran chantye. Sepandan, e nan nivo ekonomi, Mao pa rive delivre. E jisteman, m ta renmen nou gade similitid yo, jan ke sitiyasyon an sanble avèk sitiyasyon Ayiti an. E nòmalman, ekonomi la nou nan vè fen ane 40, ale vè 50 e 60, ekonomi Lachin nan alepòk, li se yon ekonomi agrè, tankou li ye an Ayiti jodi an. N ap itilize, yo t ap itilize manchèt, monte rapin, pikwa, etsetera. Se yon ekonomi agrè. E Mao, la nou nan vè ane 48, 1948, Mao, e nan volonte l pou li enplemante rapidman, pou li kondui peyi an vè yon ekonomi endistriyalize, li al etabli de, se prèske kòve, se prèske kòve, men li fòse moun yo travay pou yo bay de rezilta ke yo pa kapab bay, e li etabli de chèf nan tout komin yo, e pou fòse moun yo travay, e nan espas 4 an, soti 48, 1948 pou rive 1952, Lachin pèdi nan afè grangou antre 15 a 55 milyon kretyen vivan. Donk, swit a sa, swit a evenman sa a, genyen pati kominis lan rapidman reyini, yo fòme sa yo nan sa ke yo te rele la conférence des 7000 cadres. Epi gwoup moun sa yo pratikman yon ti jan evense Mao Zedong, mete l sou kote lejèman, e ki fè ke Mao pandan un certain temps, pandan un certain temps pa t au centre ankò. Il n'était plus au centre de aktivite politik e Lachin. E sa pral dire jiskan 1966, lòske li òganize anba anba sa ke yo pral rele la révolution culturelle de Chine avèk yon gwoup de jèn, e se sa tou ki pral make la fin, une fin ke anpil istoryen di rele malheureuse, fin malheureuse, trajik menm nan nivo politik de Mao Zedong. Mentnan, e nou pral gade swit sa ki pase apre ke Mao fin mouri an septanm 1976. Se vreman la ke la belle histoire pral kòmanse pour la Chine populaire. Donk, ann nou avanse, mezanmi. E lè an bwè nou. Se domaj ke nou gentan janbe 20 minit, m pa wè lè tan pase. M espere ke n ap swiv ansanm avèk mwen. M espere ke sijè a enterese nou, ke nou ap aprann e oubyen n ap raple n de bagay e pandan dewoulman sijè sa a. Nou pral pran dezyèm pati e pwogram nan, men nou p ap fè l nan epizòd sa paske nou gentan janbe tan an e 20 minit lan. Men e ban m di nou ke dezyèm pati an se vreman li menm ki pral reponn kesyon sa yo, ki ansanm de desizyon, ki ansanm de dispozisyon, ki ansanm de demach ki fèt pou pèmèt ke Lachin soti lan eta de povrete ke l te ye nan ane 40, 50, 60 yo, pou mennen l a grand nasyon ekonomik ke li ye jodi an. Donk, nou pral gade sa nan dezyèm epizòd lan. Rete avèk nou oubyen janbe avèk nou pou swit emisyon sa a nan dezyèm epizòd lan.